M jis rele w, si w pa fè anyen lakay ou, vle vin dòmi avè m? Tann sèk sa m rele l, li di m l ap vini, li poko janm ka vini toujou. Li gen pou l fè kòmsi l pa konprann ou. Vye mawozo sa. Franchman. Rantre. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye nan lè sa w rele m? Ou se di yo. Ah, mwen mèt alèz wi. Mèt alèz wi. Kote mawozo a? Li pa la. Pa fè koken. Mwen rele m nan lè sa, m di se pa yon abitid. Yon bagay m bezwen esplike w. Men ok, esplike mwen nan lè sa m di si w rele m. Ou di m mèt alèz mwen. Pa bezwen fè piga nèg vin koupe tèt mwen la non. Pa gen moun k ap vin koupe tèt ou. Ok, kisa ki genyen? Anfèt, ou konnen mesye a pa la. Li fè 2 jou deyò. M pa abitye konn dòmi pou kò m. Ok. La, m jis rele w, si w pa fè anyen lakay ou, vle vin dòmi avè m? Bon, vwazin, bagay la yon ti jan konplike men m gen dwa konprann ou paske pwoblèm yon vwazin se pou yon vwazin ke l ye. M pa panse mwen menm sou katye a la m ka fò chich pou ti kal dòmi, tankou m ta dòmi lakay ou pou m pwoteje w, m pa panse gen pwoblèm nan sa. Men èske w kwè ke pandan n ap dòmi la, mari w p ap vini li menm? Li p ap vini paske li di m l ap fè 2 jou deyò. Vwazin, ou konn kòman vwazin, se yon nèg ki enbesil ke l ye. Piga vwazin vin la san mande esplikasyon pou l konnen ke se mwen menm ki antre nan kay li la. Pa enkyete w, pa enkyete w. Li p ap vini. Ou mèt relax. Sa vle di ou pè. Lè m te timoun, lè m te timoun mwen te konsa tou wi. Lè m te timoun, manman m te konn al vann pen. Ou konprann? Lè manman m al vann pen, papa m li menm al nan jaden, m nan kay la tousèl. Sa vle di mwen menm si m te jwenn yon moun ki pou ede m tou rete nan kay la avè m, m t ap kontan. Pa di sa! Men ou menm, ka pa w la pi mal, mwen menm se te nan maten m te konn pè, imajine w leswa. Leswa pou yon fi dòmi pou kò l, li oblije pè. Ok. Sa vle di si m dòmi avè w, p ap pwoblèm. P ap gen pwoblèm. Bon, kòm m se nèg ki konn cho, p ap gen pwoblèm pou m retire mayo sou mwen. Alèz. Ok. Eskize m wi vwazin. Pa di ke mwen pale vre non, paske lakay mwen, m pa abitye dòmi san ke m pa retire mayo sou mwen. Nòmalman, m ap tann lè w dòmi, m ap retire pantalon sou mwen tou paske m pa vle fè l kounye a pou mank de respè. Fè kòmsi w te lakay ou. Ok, pa gen pwoblèm vwazin. M p ap ba w manti. Menm si m te ka fè tout moun chich pou ti kal dòmi vwazin, se pa ou menm. Jan w bon moun sou katye a vwazin. Epi mwen renmen lè m dòmi, m kouvri tèt mwen paske m pè limyè. Dakò, Pa gen pwoblèm vwazin. Se t on plezi wi. Aah m wè kiyès nou ye tande. I don't mind. Wow.